mèsi anpil pou liv la. Plezi a e pou mwen li. Ok? Mwen ale. Ou gen telefòn? Telefòn? Wi, m gen. Ou ban m nimewo? Ya, m ka ban w la. Mwen trè janti, ou trè saj de tout fason. Mèsi. M al ofri w liv sa, m te toujou pè pou w pa resevwa l. Men an palan de sa, ou pa gen mennaj? Bon cheri, ban m di w. Jis ban m yon ti opòtinite, m ap kite tout. Veye. Bon semèn sa ta fè, ou gen t ap dòmi menm, m pa konprann jwe non. Kat men, ou konnen men, nèg ap frape. Kat kisa? Kat ke? Kisa? Ou konnen men. Kat fanm. Alè kat la pou te sot frape ou te sot kat ki. Kat fanm ki te pase jodi a la? Fanm. Gen youn anndan la, je pense. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Bonswa. Bon, eskize, m konnen sa m fè a pa rekòmande, men kòm m wè w sou liy nan la, m panse se taksi w ap tann, e m konn abitye w deja. M pa konnen si m ka ba w woulib, m pa konnen si nan vil w ap desann. Wi, nan vil la m ap desann, talè ou pa bezwen enkyete w. M sot rele moun nan, l ap vin chache m. Bon, menm si gen moun k ap vin chache w, bon, si moun nan poko deplase, m ka nan sèvis la, m depoze w kote w prale a, m ka rele moun nan di li mèt rete w, ou konprann non? Non, pa bezwen enkyete w mesye. Ou pa vle? M abitye w deja, paske wè m di w m konn kote w prale. Ou konprann? Pèmèt mwen depoze w, pa pwoblèm. M rele moun nan, si toutfwa l poko deplase, petèt li poko deplase. Bon, kòm ou se yon moun ki trè janti. Ou twouve sa? M ta byen renmen fè wout ansanm avè w. Ou twouve sa? Wi, ban m eseye l. Mwen rele l pou mwen. Alo. Gentan deplase pou chache w. Ok, ou pa bezwen vini jwenn mwen, ok? Ale, ale. Li deplase? Li poko? Non, li poko. Ou fè ann ale. Mèsi anpil, ou toujou byen janti. Se sa, mèsi. Plezi a e pou mwen. Ok, mèsi anpil pou liv la. Plezi a e pou mwen li. Ok. Mwen ale. Ah, m bliye yon bagay. Ou gen telefòn? Telefòn? Wi, m gen. Ou ban m nimewo? Mèsi. Yon lòt jou ankò? Ok. Rele m wi. Yes. Wow. Jwenn fanm fasil kounya mesye. Bon, deja pran ti grenn. Sè Julie, mwen pa sou bonsoir. Salut. Bon, sa de petèt m ap pale ansanm avè w, mwen te ka eseye konprann mwen, ou pa vle di. Ki rezon, kisa k pa bon nan mwen, kisa k manke? Malgre nou legliz ansanm, m toujou ap pale ansanm avè w, bagay. M jis legliz la lage, m al dezabiye, m vin kanpe la, jis m konnen w ap pase la kanmenm, m ka jwenn yon repons nan monchè. Kisa, kisa k manke? Bon, m di w deja, m pa sou bagay, m poko nan bagay nan bagay renmen. Men pou ki rezon? Mwen kounya. Pou ki rezon? Non, jis m poko vle bagay sa yo, lè fini ou pa tip mwen. Dezole. Sa k fè sa? Paske m on jan bagay, di m byen, m pa gen lajan, m pa sou machin. Ka menm nou tout sou sèl di n ap sèvi Bondye. Ka menm jan m ye jodi a la m ka chanje cheri. M pa di sa non, jis m pa vle renmen kounya. Ban m chans mwen Julie, ban m chans mwen wi. Non, m pa sou bagay renmen kounya. Dezole. Kwa sa? M pa konnen men jis m pa sou bagay renmen lè fini m di w sa deja. Pa pèsiste m wi m pa konn non m pa konn tounen wi. Bon genlè m ap priye pi fò toujou. Ka m kòk m pa konnen. Pito m priye pi fò cheri. M espere ke w ap ban m yon dènye chans. Non, dezole men m pa ka. Bon m pa kite w soufri non cheri. Ok, mèsi. Dakò, pare al an byen. Papa. Yeah, m rele fanm nan anvan m sòti la, bon, m make sure ke m ap jwenn avè l. Alo cheri. Bonswa. Sa k ap fèt la? Yeah, yeah. Non, m rele w jis pou m di w m pral sòti la kounye a, m pral deplase la kounye a. M panse nan 10, 20 minit la n ap ka rankontre, ok? An ok, pa gen pwoblèm. Yes. Oh, papa m. Oh, kote la m ta wale la, man. Oh, m gen bezwen, m gen bezwen, papa m bezwen pale avè w, man. E vre. M gen bagay se m eksplike w, papa, sa w fè, n ap chita oubyen n ap antre nan? Mwen se ta menm sòsi, m pa sòsi la, non, monchè, men m bezwen, monchè, men ou konnen depi m gen bagay m eksplike se avè w, men m ka mande w konsèy, ki ka pataje ide avè m. Ou konnen menn. Bon, pa la m ka ba w ti apèsi. Men èske kounya la menm, talè, paske ou konnen, m gon randevou ak yon fanm la menn, nan di m nan 20 minit m ap rive sou li la menm, ou konprann? E fò m pase kot Pinson nan. M kwè nan ou menn. E pa n tou repliye menn, ann desann anba kot Pinson nan ansanm non. Ann ale, n ap pase kot Pinson nan epi n ap pale. Jan m di w la menm, ti sè legliz la menm. Ou gen fanm sa lontan wi. Non, pa dòt m ap pale avè l menm. M ap pale avèk manzè, li poko konnen, li poko bon sou bagay sa yo menn, li poko, l ap blaze m menn, di konsa m pa rann bagay. Yo man sa m fè. M tèlman renmen ti fi a mèt la. Bon, se Bondye w ap sèvi menn. Fò gen lafwa menn. Ou konn nou priye, fò priye fò wi apa. M ap priye menn. Bon, gade nan jwèt w ap pase m wè. Bon, yon ti frè m ye, m fran nan Bondye, m kwè nan Bondye. Ah, men sa m di w menn, si fanm nan poko ka reponn ou menn, se priye pou priye a, se Bondye k ap ba w li. Kanmenm m pa ka pa bon non. Ann tcheke misye, ann tcheke misye. Nelson! Viens là, Jim. Vin la mwen. Vin la. Non, ou konnen. Bon, semèn sa ta fè, ou gen t ap dòmi menm, pa konprann jwe non. Kat men, ou konnen men, se ka frape. Kat kisa? Kat ki? Ah, ou konnen men. Kat fanm mon. Alè kat la pou te sot frape, ou te di kat ki. Kat fanm ou te pase jodi a la? Fanm. Gen youn anndan la, je pense. Misye ap ranse, nèg. E mwen, m gen youn m ap pase mizè, m pa ka bon. Mwen menm, m. Ah, wè li? M gen youn m ap pase mizè, m pa ka bon. Non, mesye. Wi. La, m gon randevou la, mesye, ou konprann? Men, men, se ti sè legliz la m ap pase avè l. Paske nan moman an la, e te ti sè legliz m ye. Ay, deyò, ou konn se deyò m te ye, deyò a pa gen anyen. Mwen pa panse avèk yon ti sè legliz. Men misye, m pa nan, se menm frè, m pa konn doulè sè legliz la, m pa nan pran bal pou ye, frè m nan pale. Men pa gen pwoblèm, non. Ok, mesye. Ya. M pa fè, m konn moun anndan, pa di m repouse nou non, mesye. Nou pa gen pwoblèm. Ki gen moun anndan? Gade nèg ki gen moun anndan. Ann ale non, frè.